E nan lakou a la, nou genyen plizyè jwèt elektwonik, plizyè aparèy. E pa egzanp, sa n ap gade anfas nou la, se double flying chair oubyen chèz volant. Li menm, li pran 24 moun alafwa. Donk, epi nou genyen sa ki nan mitan, ki gen ti cheval yo. Se yon kawousèl ki pèmèt ke timoun yo kapab monte epi monte desann. Yon paran ka monte tou, paske nou gen gwo cheval, nou gen ti cheval ki pou bò kote timoun. Ok. Donk, m kwè li menm li pran 16 moun alafwa, epi nou gen youn la ki kouvri. E se Thomas le petit train. Donk, sa se pou jeneralman timoun ki, ann di, nan de 5, 6 an e mwens. Ok. Sa vle di, swivan gwosè timoun nan, li kapab monte ladan. Nou gen sa li menm, ki se Thunder Beat oubyen Tonè. Donk, li menm li pran 36 moun, li kapab pran ni timoun ni granmoun. Li kapab pran 3 granmoun pa chèz. Ok. Li kapab pran timoun tou, men se granmoun kapab monte l tou. Ok. Donk nou genyen. E pati sa? Nou genyen sa li menm ki se yon jiwoskòp. Jiwoskòp la li menm, li tounen w lanvè nan dwat, tèt anba, akote, eksetera. Ok. Donk li menm ki pran 6 plas. Men yo pa frajil? E ann di, nou reflechi pou n pote sa ki gen mwens sansasyon fò ke posib. Gen ki gen ti sansasyon wi, men yo gen mwens sansasyon fò. Sa vle di pesonn moun pa bezwen pè monte, ou konprann? E gen dwa, gen moun ki pè kòmsi yo panse yo pral vomi, eksetera. Donk nou te chwazi sa ki gen mwens sansasyon fò. Ok. E pati lòt bò sa? Epi nou gen montay ris la. Ok. Nou gen montay ris. E ki li menm menm, se yon sòt de tren ki kouri sou ray. Ok. Donk, se li menm ke n ap fini avèk enstalasyon an. Apre sa, nou genyen yon seri de jwèt ki pa elektwonik. E nou kapab kategorize yo nan sa k rele mekanik, eksetera, ke nou konte enstale petèt lavèy ouvèti la. Se sa k fè nou poko wè yo. Ok. E espas sa a, e kòman ide a vini pou vini ansanm avèk ide pou fè espas sa? Bon, ide a se yon ide ke m ap karese depi lontan. Paske m se youn nan nèg ki te gen chans benefisye de yon bous detid a Kiba. M te ale an 2001, m fè 6 an, m tounen an 2007. Men se te an 2002, yo te mennen nou vizite yon espas apeprè konsa, e ki te gen sitou montay ris ke nou ap enstale, n ap fini enstale la wikenn nan. Donk, mwen menm pèsonèlman, e tèlman m te renmen sa, m monte l 11 fwa. Lè m fin monte onzyèm fwa, epi kounye a la m kanpe akote pou m ap obsève. Epi m di, kèt, èske Okay pa ta merite yon bagay konsa? Donk, depi lò, e se kòmsi tout kote m pase, m ap chache. M ap chache, m ap chache, m ap chache. Donk, ki fè 24 an pli ta, e mwen rive reyalize l. Donk, se sa. Kòman nou ye? Jodi a la, se zanmi pa w la, m pote yon nouvo videyo. Mwen nan yon kan damizman. Lakou sa a, li rele Kay Maji. Jan w ap konstate a, se yon espas yo fè pou kapab vini jwe, mennen timoun yo jwe, eksetera. Jan yo fè l la, granmoun kapab monte sou li, timoun kapab monte sou li. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, ou kapab abòne, pataje l, voye l ba yon zanmi w, konsa plis moun ap wè videyo nou yo lè nou lage yo. Nou pral pale ansanm avèk mèt espas la pou li kapab ba w plis detay, plis istwa sou espas la. Jan ke m toujou di l nan chak videyo m yo, e gen moun k ap panse, k ap panse pou Ayiti. E Ayiti pa rezime a Pòtoprens sèlman. Gen anpil moun ki ap panse pou Ayiti e ki ap vini la a pou yo vin envesti nan peyi yo. Menm jan yo toujou ap wè de seri de bagay k ap fè yo pè, pou fè yo pa vin Ayiti. Jan m toujou di w la, Ayiti pa rezime a Pòtoprens sèlman. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk mèt espas la pou l kapab ba w plis detay. Jan ke nou te di w la, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk mèt espas la, e konsa l ap ban nou istwa, l ap ban nou pwojè a, kòman sa ye. Nèg pa, kòman nou ye? Bon, nou byen, mèsi. Ou menm? Bon, nou anfòm, e lè m antre nan lakou a la, mwen vrèman kontan e siprann, paske mwen wè gen moun k ap panse pou peyi Dayiti. E bagay sa yo, m kapab di se nan televizyon m konn wè yo. Espas sa a, kòman ide a vini pou vini ansanm avèk ide pou fè espas sa a? Bon, ide a se yon ide ke m ap karese depi lontan. Paske m se youn nan nèg ki te gen chans benefisye de yon bous detid a Kiba. M te ale an 2001, m fè 6 an, m tounen an 2007. Men se te an 2002, yo te mennen nou vizite yon espas apeprè konsa, e ki te gen sitou montay ris ke nou ap enstale, n ap fini enstale la wikenn nan. Donk, mwen menm pèsonèlman, e tèlman m te renmen sa, m monte l 11 fwa. Lè m fin monte onzyèm fwa, epi kounye a la m kanpe akote pou m ap obsève. Epi m di, kèt, èske Okay pa ta merite yon bagay konsa? Donk, depi lò, e se kòmsi tout kote m pase, m ap chache. M ap chache, m ap chache, m ap chache. Donk, ki fè 24 an pli ta, e mwen rive reyalize l. Donk, se sa. E ou di nou, materyèl sa a, li rele montay ris, se sa? Wi, montay ris la, se sa jòn e vè la la. Ok, e ok, nou kapab fè ti mache nan lakou a pou nou kapab wè. Wi, se li menm la ki an chantye toujou. Ke wikenn nan nou konte e set up li nèt. Ou t ap panse sou li depi plis ke 24 an, se sa? Epi kounya ou vin etabli l la nan Okay. E monchè, mwen pa gen mo. E jan m di w la, m ap felisite w pou kalte ide sa. Donk se ale ou te ale andeyò de peyi a, epi ou vin tonbe sou yon espas konsa, epi ou vin pote l pou nou la. Mwen menm se premye fwa m ap wè montay ris lan de fas. Donk ou vin mete l la nan Okay, m panse anpil moun ap kontan wè espas la, e anpil moun pral vin vizite w. Bon, m espere sa ofisyèlman nou ap ouvè le premye me. Epi, pi gwo atant nou nan sa, se ke se pou kè timoun yo kontan. Paske, bon, mwen, se yon preyokipasyon ke m genyen depi lontan e ke m vin sanse wè nan peyi a, se kòmsi nou se yon pepinyè, se yon jaden pou peyi etranje. Sa vle di yo mete nou grandi la, epi pou n bon pou n kiltive, se nan peyi etranje pou n al viv. N al bay fòs nou. Se sa. Donk, se yon konsta ke m fè depi lontan. Mwen toujou konnen yon moun ki gen yon anfans erez, li kab gen yon jenès erez. Men konsa tou, lè l rive gran, li kapab ere tou. Sa vle di ke gen de choz ki, jan moun yo wè nan televizyon oubyen nan rezo sosyo, e ke yo kapab benefisye de li menm, paske les enfants d'Haïti sont des enfants aussi. Ou konprann? Nou merite tout sa ki genyen. Pwobableman mwen menm, lè m te timoun, m pa t jwenn yo. E mwen menm, sa te fè m mal, paske m te gen yon ti gason ki te kòmanse grandi isi. Apre m fin al sou Plas Dam Okay, m pa wè okenn kote pou m ale. Non, e depi l fè 5, 6 è, tout moun al dòmi, menm si e nan vil la ou ye, pa gen gran aktivite ankò, pa gen kote pou mennen timoun yo al pran lwazi yo. Donk, Plas Dam nan ou di a, donk se sèl kote vrèman ou kapab jwenn moun ap etidye, moun ki vin sote kòd, vin fè yon aktivite, men kon l fè yon lè, tout moun al lakay yo. Tout moun oblije ale. Epi dotranplis, pa gen yon espas vrèman ki rezève a timoun eksklizivman. Sa vle di, tout espas yo fèt pou granmoun, granmoun nan ka ale avèk timoun, men kòmsi pou timoun nan ta rive yon kote pou li menm ap benefisye de yon bagay, pou li menm sèl ke l ka pwofite de li, pa t ko genyen l. Donk se nan optik sa nou vini avèk sa, kote ke timoun yo ap amize yo e jiskaske yo pa kapab ankò. Mwen gade, mwen pati sa. Men tout sa yo la, se elektwonik yo ye? E wi. An atandan, nou monte sa ki elektwonik, men nou gen estrikti tou ki pa elektwonik. Ou konprann? E ke nou reflechi bagay la yon jan, kote ke sa ke nou mete yo, anpil ladan yo, pou n pa di majorite, granmoun ka benefisye tou. Sa vle di ke granmoun ka amize yo tou. Donk, pa egzanp, si w ap gade sa, ki rele double flying chair, oubyen chèz volant. Sa se rele Double, wi, rele double flying chair, oubyen chèz volant. Epi, e ke li ka pran de granmoun, li ka pran granmoun, timoun. Ou konprann? Sa vle di ou fè espas la ni pou timoun jwe, ni pou granmoun jwe. Ni pou granmoun jwe. Mwen menm, dè ke la ouvè, m ap vini pou m vin jwe tou, paske lwazi sa, m ka di w sa sensèman, m pa t ko pran l, m pa t ko jwenn li vrèman. Donk, vin pran lwazi sa, se ap yon bon bagay, m kapab mennen kèk zanmi. Fò m di w tou, se Kanperen m soti, m vin la. Se Kanperen m soti, mwen, ou konnen m toujou ap chache, epi m vin tonbe sou espas la. Men espas la, sa ki atire m nan non espas la, se Kay Majik la. Kay Majik. Kote non sa a soti? Èske li nan non w, oudimwens se ou ki chwazi bay non sa? Bon, premyèman, Kay Majik la, li menm, se ke se yon aktivite k ap fèt Okay. E ke, bon, mwen menm pèsonèlman, lè nou te chita, nou t ap chwazi non an, ou konprann, se tankou pou nou, se te yon bagay majik. Sitou mwen menm, lè ke m te vin tonbe sou li pou la premyè fwa, se kòmsi mwen se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè, se tankou se de la maji. Wi, wi. Ou konprann? Ok. M konprann. Alò, non an, se konsa w pran l. Paske premye fwa lè w te wè l la, ou te wè se yon bagay ki trè majik. Se sa. Epi ou vin ba l non an. Paske ou konnen gen moun la ki pral tande Kay Majik la, k ap panse se nan peristil l ap vin antre la. Men, lè l vin la, l pa ka pa siprann, gade. An nou gade espas la. Epi, youn nan bagay, ou vini la, ou mete l la, e ou bay anpil moun travay. Ke nou vle ou non, ou bay anpil moun travay. Paske bòs yo k ap enstale l la, se ou menm, ou menm ou se yon enjenyè, se sa? Non, mwen se medsen. Oh, ok. Mwen se medsen veterinè. Ok, ok, ok. Ou mete aktivite sa la, la nan Okay, nan Bèjo, donk, ki pral ede anpil moun. Moun ki ap travay nan espas la, moun ki pral la pou yo fè yon lòt bagay, donk tout moun sa yo retire yo nan chomaj. Men kisa k ap genyen nan espas la dirèkteman? Paske mwen wè gen kontenè ki la, gen pati sa, epi mwen wè devan tou gen. Èske se sèlman jwèt yo k ap genyen nan espas la, oudimwens ap gen lòt bagay ankò? Bon, se yon espas ki gen yon konsepsyon pou ke moun amize yo. Non sèlman y ap amize yo, epi nou gen ti restoran la, nou gen bar, epi n ap gen lòt aktivite tankou, nou p ap di soccer non, men kòmsi gen lanse fran pou baskèt, gen soccer, gen choute penalite, eksetera. Epi gen lòt bagay ki pa elektrik. Pisin nan, nou gen entansyon, e pa entansyon non, nou gen pwojè pisin, men m p ap di se a lon tèm non, sitou nan vakans, nou kapab gen de pisin gonflab. Ok, ok. Ou konprann? An atandan ke nou konstwi yon pisin. Ok. Men se yon trè bèl espas, se yon trè bèl pwojè. Men se m ap gen pou m montre moun yo, m ap pase pou tout lakou a pou m montre moun yo. E m ta renmen ou di non pou moun yo. Paske la, m kapab di mwen nan lakou majik, men m pa konnen non metye an vrèman. Bon, mwen menm non pa m se Jean Louis Villaire. Jean Louis Villaire, epi anpil moun konnen mwen sou non Wilson, paske bon, e byen antandi m se yon ansyen jwè soccer, m kapab di, sitou m te konn jwe ti kan anpil. M p ap di yon foutbolè non, paske si m di foutbolè, y ap konprann ke se nan gwo kan m te eksele, m te plis eksele nan ti kan nan vil la. Nan ti kan nan jwe soccer. E yon jwè k ap jwe ti kan, e bon, men sa fè. Paske la, l ap konn drible anpil, la gen bagay l ap konn fè. Ebyen, m panse se yon plezi, m te kontan ansanm avèk ou. Mèsi paske ou te resevwa m e ou te chwazi ban m fè ti pale sa ansanm avè w. Paske m te kapab vin la, yon lòt moun te ka di, bon, mwen nan moman la, se preparasyon m ap fè, m p ap kapab ba w videyo, ou pral gade paske m se yon jèn, ou pral di, bon, pa gen anyen serye ou pral fè vrèman, se jis fantezi. Men, m vin la, ou chwazi kanpe travay ou pou pale ansanm avè m, donk sa vrèman fè m plezi. M panse se pa premye fwa m ap vin nan espas la, m ap toujou vin nan espas la. Bon, se mwen pou remèsye yo, paske espas la se yon espas ki kreye pou piblik la, konprann, e ke sitou ke mwen menm, m se yon nèg ki kwè nan lajenès anpil. M kwè nan jèn, depi e jèn k ap fè yon travay, fò m ankouraje w. E menm jan tou, kòm Koupe Kloure di, rezilta se youn antre nan lòt. Sa vle di ke fòk mwen ankouraje w epi pa le fè menm ou ankouraje m tou, paske w ap fè bagay la ale le pli lwen ke posib. Ou konprann, pou plis moun kapab benefisye. Tankou jan m te di w talè a, mwen menm, pi gwo satisfaksyon m, se pou m ta kanpe yon kote pou m wè e moun yo k ap amize, sitou timoun yo k ap amize. Mesye Villers li menm ki se yon dyaspora, yon medsen e veterinè ki vini fè sa nan peyi l, li vin envesti nan peyi l, sa montre nou ke gen anpil dyaspora, gen anpil ayisyen ki renmen peyi yo, malgre sa pa bon, men yo toujou kwè yon jou sa ka chanje e yo vle envesti nan peyi yo. Sa ki plis enteresan nan Kay Majik, se ke ou kapab mennen pitit ou vin jwe e ou menm tou ou kapab tou fè yon ti amizman ansanm avèk pitit ou. E chak pati sa yo n ap gade nan jwèt lan, yo kapab pran 2 moun e li pran 36 moun alafwa. Tout sa n ap gade la yo se diferan jwèt elektwonik ke yo ye. Se la nan espas Kay Majik lan ke yo ye. Mwen panse ke si chak lè yon moun nan leta a ou dimwens yon politisyen te konn vwayaje al pase vakans, yo te wè yon bèl bagay nan peyi etranje kote y al pase vakans lan, yo te vin fè l la a nan peyi yo, m panse li t ap pi bèl toujou. Menm jan dyaspora sa a li te vwayaje, li wè bèl espas sa a, epi li vin fè l Ayiti, s on rèv ki vin reyalize nan 24 an aprè. Pati espas sa a li menm se kote ki pral gen bar, ki pral gen restoran, e ki ap gen lòt bagay. Men ap gen pisin nan lakou a jan ke responsab la di nou, jan ke mèt espas la di nou, ap gen pisin wi, men an atandan y ap fè pisin gonflab. Tout pati espas sa, se toujou menm lakou. Nan pati kawousèl jeyan oubyen ti cheval yo, gen piti gen gran. Sa vle di, granmoun ka moute yo, timoun ka moute yo. Se sa k fè m te di nou talè a, espas la li fèt pou ni granmoun ni timoun. Pandan w mennen timoun nan vin jwe a, konsa tou ou kapab tou jwe avè l pou te kapab gen plis amoni. An nou gade kòman bagay yo fèt. An nou gade kòman sa ye. Lè w moute sou yo, y ap galope se tankou w te sou yon cheval nòmal. Montay ris lan li menm, sa pou mwen menm se yon mèvèy. E m panse se li menm tou anpil moun pral renmen monte. Nou kapab di ti tren an. E montay ris lan, li vrèman bèl, li vrèman bèl, li vrèman atiran. E youn nan lòt bagay ki genyen, se ou p ap bezwen pè sou li. E ap gen moun ki pou kontwole speed la, sou ki speed pou l ale, e pou si yon moun ta kapab gen vètij, eksetera. Epi tou, se li menm ki gen. Lòt jwèt sa a tou, se yon lòt mèvèy ankò. Bon, e tout sa ki gen nan lakou a, pou mwen menm, yo vrèman misterye. E m panse ke se te yon bèl chwa de non, e Kay Mistik. Li vrèman bèl. E si w ale vizite l, ou p ap regrèt. Pa bliye, premye me, li ap inogire. E ou kapab mennen pitit ou, ou kapab mennen fanmi w, zanmi w, e al divèti yo nan espas. Lòt jwèt sa a tou, se yon lòt mèvèy ankò. Bon, e tout sa ki gen nan lakou a, pou mwen menm, yo vrèman misterye. E m panse ke se te yon bèl chwa de non, e Kay Mistik. Li vrèman bèl. E si w ale vizite l, ou p ap regrèt. Pa bliye, premye me, li ap inogire, e ou kapab mennen pitit.